Deja fè m 3 jou depi m ap dòmi nan lari menm. M sot Ayiti, bon m kite peyi m pou m te ka vin chache lavi. Chak moun m tcheke menm, m pa ka jwenn moun ki pou resevwa m paske chak moun m tcheke yo ban mwen manti menm. Chak moun m tcheke yo ban mwen manti. Se yon sèl ti kòb la m te gen nan pòch mwen, m just m peye machin vin la. Gade kounya, m ap dòmi devan yon legliz. Bon, jiskaprezan la, m panse jodi a t ap gen legliz. Pa gen legliz. M panse m t ap jwenn yon moun ki te pou ranmase m la, te ka ban m yon ti kote pou m dòmi. Bon, m pa jwenn. Kèt mesye, m pa konn kisa m pral fè. M fèk kare ap dòmi nan lari. Chet mesye. Kèt mesye. Yo, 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 m pale w. Tonton, m pale w. Kòman w ye, tonton? Mwen byen wi, ki nèg? Monchè tonton, jodi a fè m 4 jou ap dòmi nan lari la tonton. 4 jou? 4 jou depi m ap dòmi nan lari. A vle di m te gen randevou avèk yon moun la, se sèl espwa m te genyen. Bon m vin la, jodi a, sa vle di m gen 4 jou depi m ap dòmi nan lari, jodi a la m vin la, bon m panse ke m te ka jwenn misye la, bon m pa ka jwenn misye. Jiskaprezan m ap dòmi nan lari, m pa konn kisa w te ka fè pou mwen papi. Men w ta vle pou m ede w? Wi, m ta vle pou w ta ede m papi. Men ou konnen ke madanm mwen te pe jèn. Men m te ka pran w mete lakay mwen vre, men fò ta respekte madanm mwen, jèn ti gason kounye a yo, depi w mete yo lakay ou, yo pral pale avè w, y ap di w e granmoun ou ye, ou pa ka ba ti jèn fi a sèvis, se li ki pou ba sèvis pou ou. Men m pa konnen, bon, si w prale, bon, m ap mennen w lakay mwen. M eseye konprann ou papi. Silvouplè papi, paske m pa ka dòmi nan lari ankò. Anben bon, anben nou prale kote madanm nan. Anben pa gen pwoblèm papi, silvouplè. Anben ann ale. Dakò papi. Mwen ale wi, pitit gason. Dakò, papi. Salut, madame. Bonswa, mesye. Yon mesye ke m jwenn deyò a, bon, l ap plenyen ban mwen, li di m li gen konbyen jou nan legliz la pa jwenn kote pou l ale. Bon, m vin kote w, mwen prezante w li. Wi, mesye, kòman w ye? Mwen la, e mwen? Moun ki kote w ye? M se moun Latibonit. Moun Latibonit? Wi. Ki kote mesye a li rankontre avè w? Tou pre lari a la oubyen? Wi, devan legliz la m rankontre avè l. Sa vle di ke m gen 4 jou depi m ap dòmi nan lari. M te gen randevou avèk yon moun. Bon, moun nan fè m vini pou m te vin jwenn li la. M rele l sou telefòn, m ap pede rele l sou telefòn jiskaske telefòn mwen dichaj. M pa janm ka jwenn li. Sa vle di kounye a si w te jwenn yon moun pou ede w li t ap bon? Silvouplè. Nou pa gen pwoblèm non. Enben, e si w dakò, madanm nan, m ap mete valiz la la pou li. Nou dakò. Dakò. Ebyen, bon, ou mèt chita, wi, m prale kote ton Degre la, pou m prale, pou m pale yon bagay avèk li la. Dakò, papa. Mwen m ap vini talè. Dakò. Ok, madanm. Piga dezòd, non. Non. Cheri, kote w prale avèk lepè sa a? Ah, nan lari a, wi. Ah, machè cheri. Oh! Bondye ki te ka voye w ban mwen, cheri. Gade jan nou rankontre ankò. Leta pa konn si nou te ansanm. Oh! Ah! E konsa bagay yo ye la? Madanm mwen la, w ap vin karese la, vin fè bagay sesi la pa la. Hein? Men non, men pa bon. Gade, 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 gade. Ah bon, madanm, e konsa w te di m non, ou te di m w ap fè dezòd. Hein? Anben la, bon, m ap oblije, bon, m p ap ka sipòte w non. Gade jan madanm nan non, mesye, gade jan madanm nan, mesye. Wè monchè, wè monchè, wè monchè, wè monchè. Ah bon. Se konsa, se konsa, se konsa. Lè w ranmase moun nan lari a. Se pa ou k ap mete m deyò, non, se mwen k ap mete w deyò. Ah, madanm, ou mete m deyò pou ti yanyan sa, wi? Wi, se mwen k ap mete w deyò, se mwen k ap mete w deyò. Ebyen, m ale, m ale. Dakò. Wi. Ou toujou kouche? M kouche, cheri. Met granmoun, wè m met granmoun nan deyò pou ou. Mèsi. Ou pa bezwen pè, trankil ou la, tande. Dakò, cheri. Eh, pa gen pwoblèm non, tonton. Se tonton pwoblèm wi, tonton. Kòman sa, pitit mwen? Eske depi lè matant mwen mouri a, tonton. Monchè, pitit mwen, m pa kache di w. Si se pa ti gwòg sa la nou distrè nou avè nou dè pafwa la, o pitit mwen. Eske tonton? Ou konnen tout bagay yo nou poze nou. Dèfwa m panse avè matant ou vre wi men nou pa ka fè anyen pou sa paske. Se matant mwen ki te tout mwen wi tonton. Bondye pran Bondye bay nou di Bondye mèsi pou gras li. Woy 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 sak gen la sak gen la. Oh kòman nou ye? Mezanmi nou la wi. Kanson wouj. Ah wi m la wi. M konnen w bliye devan pòt mwen ou fè kòd ou pap vin isi a. M pa bliye l non. Ki mirak. Pitit oh se yon bagay ki rive m. Leve leve non ou menm bay granmoun chèz la leve leve antre anndan antre anndan. Antre anndan antre anndan antre anndan. Ale. Ton Degre ou konn sa k rive m la? Sa k rive w menm kanson wouj? Monchè ou konnen ti nonm yon ti nonm m te jwenn nan bò legliz la la li te di m fè plizyè tan deyò li pa ka jwenn kote pou l rete. Sa k di la kanson wouj? Monchè m pran ti nonm sa m mete l lakay mwen. Lè m rive lakay la, m te fè yon ti vire, lè m antre, m jwenn moun sa yo, an brat ti, an brat ti, an brat ti. Kanson wouj, m pale w twòp pou ti fanm sa wi. Granmoun ou ye, ti fanm sa pa pou ou, ti fanm sa se pou ti jèn gason l ye wi. Enben m renmen li, li pran li mete m deyò, bon mwen vin kote w la. Gade, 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 gade jan w mete w, gade jan w mete w alamòd, gade mwen wè. Granmoun m ye, m chache mezi pye m. Ou menm ou sipoze chache mezi pye w, ou chache nenpòt ti jenn gason, ti bredjenn. Granmoun ou ye, fè wòl granmoun ou. Men m vin chache w la bon pou w te ka ale wè si w te ka pale ak fanm nan, mwen pou w te ka tounen ak fanm nan. Monchè, ou pa ka tounen ak fanm nan paske ti nonm nan toujou anndan. Ou pap ka tounen nan kay la. Si yo mete w di avè ti panye w, sè ke se anndan pou m antre avè w la ap mete w fè de twa jou, ou ka pran manm ou. Enben wi kanmenm bon fò m renmen fanm nan fò m ale kote fanm nan. Ou renmen fanm? Wi. Bagay sa gen gwo danje ladan l wi. Se chache granmoun parèy ou, se sa k pou fè w fè moun. Si w al pran nan ti demwazèl ankò la, w ap pran dènye kou pi grav wi. Men fason pou m ta fè la, se mesye a m ta met deyò pou m ka pran madanm mwen. Genlè se nan mòn pou w ta ale pou w ta al fè kèk maji, ann antre anndan paske m wè l deja fin ta la. Enben pa gen pwoblèm. Demen, n ap chache fè sa, n ap chache aranje nou. Enben oke, oke, oke. Men menm m renmen fanm nan tou. Ou renmen fanm? Fanm nan klere. Ou konprann? Epi li di m pa ka ba l sèvis. Pa ka ba l sèvis.